Sispann chache fè tout moun plezi pou w pa fini atriste zanmi m. Pran plim ou, pran kaye w, men boul ki pral kraze bank pou tiraj jodi yo la. M ap salye tout fan enkondisyonèl Operasyon Loto yo, chanèl moun serye yo, chanèl moun santi bon yo. Kòman nou ye moun mwen yo? Malerezman zanmi m yo nou fè kèk jou ke nou pat prezan men nou tounen maten an la pi motive, pi danble avèk yon ekip boul ki gen nen nan figi yo pou tiraj 20 janvye 2026 yo. Nou prale la zanmi m yo, premye grenn pwobabilite nou genyen li se 47 74. Apre sa n ap genyen 13 31 45 54 14 41 e pou n fini n ap genyen 16 61 zanmi m yo. Nou prale la pou tèt loto 3 chif yo. Loto 3, zanmi m yo, n ap genyen 2 grenn tèt loto 3 chif, 8 avèk 9. Nou prale la pou boul pè yo. Fanatik ki renmen mize ti boul pè nou, m pote boul pè pou nou, boul pè zanmi m yo. N ap genyen 2 grenn boul pè, 44 avèk 99. Nou prale la pou maryaj yo. Maryaj zanmi m yo. N ap gen 47 13 45 14 16 13 47 45 45 16 14 16. Nou prale la pou loto 4 chif yo. Loto 4 zanmi m yo. N ap genyen 44 45 99 47 44 16 99 13. E pou n fini zanmi m yo, n ap genyen 13 pa 14 kòm dènye grenn loto 4 chif nou, kòm dènye grenn pwobabilite nou pou tiraj ki pral fèt pandan jounen yo la. Bon zanmi m yo, se konsa n ap kanpe pou tiraj ki pral fèt pandan jounen 20 janvye 2026 yo. Se gade boul yo byen, gade pwobabilite yo byen, paske p ap gen wout pa bwa, nou pral bale wouze nèg yo, nou pral mache sou fyèl yo, nou pral fè lòbèy, nou pral fè bingo, nou tounen pou bon zanmi m yo. E ou menm ki deja fè pati de bèl fanmi sa, de bèl kominote sa, se kontinye sipòte travay la zanmi m. Se bay videyo sa yon bèl grenn like pandan w ap gade l epi pataje link videyo a avèk yon amatè bòlèt parèy ou oubyen nan yon gwoup WhatsApp yon fason pou travay sa ka rive pi lwen, yon fason pou plis moun konnen travay sila. E ou menm nan chache ti boul ou ki tonbe sou chanèl sa ou byen tonbe ou delivre zanmi m. Sitou abòne pou pa rate anyen k ap vini. M ap remèsye ou menm ki te pran tout tan w, tout san w pou te ka gade videyo sa depi nan kòmansman pou rive jiske la zanmi m, ou te fè yon bon chwa, ou lan bon bò a, Rete la zanmi m, babay, n ap kwaze moun mwen yo.